Alright, and nou back, nou back, nou back, nou back, nou back, nou back. Nou kontan ke nou tout nou toujou la avèk nou e ap swiv show sa, e n ap raple nou ke jodi an, Anita Pola, tout kote ou menm, Anita Pola, tout kote, tout kote, tout kote, tout kote. E ann ale la. E mizik sa, m di nou se mizik mwen renmen anpil. Even Jean Charles, Charlie Melon, Max, Gaston Jean Frérot, Top Nelson. Toi même. J-Lou, sa k ap fèt? Pou moun k ap mande m non mizik sa, li rele Tounen. Ebyen, chòk mwen ap ye, papa. A 500, n ap kòmanse interview a paske tout moun gentan vini. Big up, big up, Full Blast. Alright, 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 ok. So, nou tounen e avèk Kenny, paske nou te di n ap tann li rive a 500 moun anvan nou kòmanse poze kesyon yo. Kenny, lè w t ap kòmanse, kiyès ki te enfliyanse w kòm atis, like? M te konn tande anpil. M te konn tande anpil, I used to listen to a lot of dancehall music, kòmsi mizik jamayiken, m te konn tande sa anpil. So, te gen Mavado, te gen Jah Vinci, te gen Vybz Kartel, moun sa yo m te konn tande anpil. E m ap tou di w, Kenny, se e dènye fwa w pase nan show a, paske tout medam ki monte yo, wouch, mwen vwè ti nèg sa yo. M ap di nou Kenny pral marye, tande, nou pa bezwen vin kot Kenny. Men nou ka toujou achte mizik yo, men nou, Kenny pral marye. So, kounye a, pou n avanse anndan show a, e ki kondisyon ki dwe reyini pou Kenny featuring avèk yon atis? Bon, se kontakte staff mwen, paske m gon staff ke m ap travay avè l, Dope Music for Life, DM Cartel pou short. Kontakte staff mwen, se 646 894 52 82, epi y ap ba w tout bagay yo. M pa konnen mwen menm, sa depan. Defwa, atis la gen dwa voye mizik la, mwen menm, m pa chaje l yon pri ke m abitye chaje tout moun, but se kontakte staff mwen, epi tout bagay ap jere. Ok, sa vle di, se paske sa fè pi nan ke m poze kesyon an, se èske avan tou se sa ki enterese w, e sa ki enterese w, èske se kalite atis lan, oubyen se valè lajan atis lan prè pou l depoze, depanse nan? Non, valè lajan pa priyorite. Paske moun nan, depi moun nan gen yon bout talan zanmi m, depi l poko gen vizibilite a, m ka menm fè l pou li san yon goud. Ok, ok. So, depi talan rive sou ou. An menm tan tou, bon, pou m byen di w, pou m moutre w kot lajan pa enpòtan, se pa pou blaze pyès atis, se pa pou denigre pyès atis, se pa pou di pyès pèsonn kòmsi pou m blaze pyès moun. Gen de kòb, gen de kòb ou menm kòm atis, ou pa bezwen. Paske mizik la, si mizik la pa nan sans ou, ou pa bezwen kòb sa. Paske gen atis ou mèt fè tout efò avè l, gen moun ou mèt fè tout efò avè l, kòmsi pou l ranje mizik la, mizik la pa gen yon kòb ke ou pa bezwen ou menm. Ok. Èske Timbergy te apwoche w pou te featuring avè l yon fwa? Yeah. Misye rapwoche m, misye mande m, li di m, m di misye m gon studio m ap fè. M gon studio ke m ap fè. E ban m yon ti moman. Lè m fin fè studio a, n ap jere sa. M pa t menm te pale a staff paske m konnen te gen, te gen manadjè m nan ki jere, ki jere kòmsi bagay featuring pou mwen yo. Misye, misye, misye se yon, Timbergy se yon atis misye tolere, so m pa t menm te reve. M pa t menm te gentan al di misye yo, Timbergy mande m fè yon mizik, m te gentan konnen sa t ap yon yes. Paske Timbergy gon, Timbergy gon ti mizik ke l fè, ke manadjè m nan renmen anpil. Yon mizik konpa, m kwè yon bagay konsa. So, m di, ah, m di, depi Timbergy mande m mizik, m pa menm bezwen al di misye sa paske m konn misye renmen vibe Timbergy, so, n ap just fè l. M just di misye konsa, ok, n ap, kite m fin fè studio a, paske m pa t vle al nan depanse kòb, bay, rekòde nan studio, kite m fin fè studio pa m mwen menm. Apre sa, n a bay. M kwè misye rele m yon sèl fwa, an desanm, desanm ane pase, misye rele m yon sèl fwa pou l te fè m sonje ke m gen yon mizik pou m fè avè l. Men lefèt ke m pa t gen nimewo misye, paske se te yon nimewo Ayiti misye te rele m. Lefèt ke m pa t gen nimewo a save, so m miss call misye. Misye rele m yon sèl fwa. Ok, so m kwè dènyèman m wè sou entènèt la, misye di li plede rele m, li pa ka jwenn mwen, li di m ap fè mizik la ansanm avè l. Apre sa l kòmanse rele m, m pa janm reponn. Non, sa pa janm, sa pa janm rive ditou. Misye rele m yon sèl fwa. Se lè misye di m sa a, se lè misye di m sa a, m ale sou WhatsApp, m tape non misye. Lefèt ke misye te gentan mansyone se li menm, paske ou konnen depi w al sou WhatsApp, ou ekri non moun nan, depi non moun nan ekri nan konvèsasyon an, l ap monte. So, nimewo misye a monte ki se yon nimewo Ayiti ki rele m yon sèl fwa an desanm. Ou sa m di w lan? So, mwen m pa wè nimewo, m pa wè si se misye ki te rele m, e li rele m yon sèl fwa, m rate apèl la. E apre sa, mwen ak misye nou pa janm pale, e li pa janm rele m ankò. So, kòmsi misye monte sou timeline li fè sa, ou di mwens li... Non, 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 m kwè li te fèt sou, se yon moun ki te di konsa, se yon moun ki te di konsa ke, ki te poze l yon kesyon sou Instagram, li di, misye di, misye di, yo m rele, m pede rele Kenny, Kenny ba, m rele Kenny, Kenny pa janm reponn ou, whatever, something. Non. Ok. Sa e pa, sa e pa Kenny. Gon lòt moun ki mande, e kisa ou gen avèk Fwek? M pa gen anyen ak Fwek non, poukisa? Paske swa Fwek ta genlè apwoche w tou pou featuring e ou ta refize Fwek. Non, sa e bagay lontan, sa e bagay lontan, m jis pa janm tande Fwek ankò. Ok. Lontan, lontan, e pou m byen di w, pou m byen di w, mwen m ak Fwek, m potko janm, m konnen Fwek depi lè m, depi lè m te nan DBMI. So pou m byen di w, la a pa t gen, pa t gen bagay kòmsi m te di w Kenny ta di pran pòz atis li, whatever. Ou konn sa m di w la? La a pa t gen bagay pran pòz atis la a ditou. Te nan GBMI depi lè m konnen Fwek. E m konnen Fwek se yon nèg ki fò amò. Misye dope, misye dope. Pa gen enterè, pa gen enterè. Konprann, but, èske w konn, èske sa rive w tande Zomò avèk Alpha? Oh, a monchè, sa w di m nan. Sa m di la. Oh, m pral ba w mizik yon Zomò pou m wè si w tande l. Si w konn tande mizik sa a, ki di, Se pa bon sa, rale grann chat amann, se pa bon sa, tire pit ak zanman w, se pa bon sa, rale grann chat amann, se pa bon sa, fanm ak bo ak fanm, se pa bon sa, rale, ou konn mizik sa a? M pa konn mizik sa a. Alright then. Ou wè depi kilè m ap tande Zomò? Ok, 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 ok. Non, sa k fè sa, se paske dènyèman, men, nèg yo rele m, e, ou konnen mwen menm paran m sòti Lyankou. Epi nèg yo rele m, nèg yo di m konsa ke, yo, poukisa w pa janm fè anyen pou Lyankou, bagay konsa. E mwen prèske si ke yo fè w menm bagay la tou, pou yo di w poukisa w pa janm fè yon mizik a Zomò, bagay konsa. Bon, sa, bon, bon m di w, mwen menm m rapwoche Zomò plizyè fwa. Bon, ou konnen dèfwa atis yo konn chwazi di ok ann fè yon pwojè ansanm epi nou pa annik pale epi l pa janm fèt. Men lè m fin rapwoche Zomò a bagay la pa janm fèt men Zomò fè plizyè atant tou pou l rapwoche m. Zanmi nou, zanmi mwen avèk Zomò gen an komen, rapwoche nou di yo ok nou dwe fè yon mizik a Zomò bagay sa. Men sa jis pa janm fèt. Men pou m byen di w menn li gen dwa gen ti gen dwa gen ti, bon sa m di w la gen ti coupure but sa ap fèt kanmenm. C'est sûr. Ok, ok. So, paske m tap byen, paske jan m di nan m pale avèk mesye Latibonit yo, e n ap eseye fè yon pwojè avèk, e k ap rele, swa Liancourt All Stars oubyen Latibonit All Stars avèk e atis Latibonit yo. So, m espere w ap open pou sa, Zomo ap open pou sa, e pou de manyè aske pou kòmsi, e pou Latibonit tout antye, kòmsi met tèt yo ansanm pou fè yon lòt bagay. Paske mwen menm, e, ou e se timoun lakou malè mwen ti as mwen ye, nèg pon tanbou, tout zòn sa yo nèt se zòn pa m. Nèg Senmak ou ye menn? A, ou sezi! Waw! Ou sezi menn. So, n ap avanse. Kouman w fè te rete pon tanbou? Nèg Privè m ye menn. A, monchè, e ou konnen, ou konnen, Jean Georges Jean Noël, yo rele misye Vava. misye, paran misye te, papa misye te ougan, bagay konsa, misye te, Non, m pa konn sa. Yeah, yeah. Anyways, ann avanse. E kounye a, si nou prale nan featuring yo, ou di kisa, ki kondisyon yo, men si w pa bay pri egzak, èske ou ka bay yon barèm, lè m di yon barèm du genre, e li varye nan entèval? M di w sa deja, m di w sa deja, li ka yon pri ke atis la p ap aksepte, konsa tou l ka yon, konsa tou l ka gratis. Ok, ok. Nou pa, yo, bon m byen di w men, priyorite a e pa lajan men, priyorite a se, bon m di w men, gon bagay ke, bon m di w, m pral eksplike yon bagay la, petèt ou ka dakò avè m, konsa ou gen dwa pa dakò avè m. Mwen menm pou mizik, se mizik se anti-stress, mizik se lavi. Kòmsi gon pakèt moun ki konn pran plezi di ke yo entèl pral soti yon mizik, pa lage paw la, pa lage paw la. E moun nan pa konnen plis mizik, se plis l ap bon pou li, plis mizik ke l genyen nan playlist li, se plis l ap bon pou li. Mwen menm, plis atis ki genyen mwen, daprè mwen se plis l ap bon pou tout moun. M dakò wi. Ou konn sa m di w lan men, kòmsi mwen menm m pa mete lajan, pou m byen di w men m pa mete lajan an priyorite. Paske depi w an priyorite, paske depi w gen talan zanmi m, m renmen w. Depi w gen talan m renmen w zanmi m. Depi w gen talan zanmi m. E moun yo poze kesyon sou Kadilak, èske te sa te rive ou te gen, ou te sipoze featuring ak Kadilak? Wi, yon fwa, yon sèl fwa. Yeah, yon fwa. Mizik la fèt deja ou di mwens? Mizik la fèt, m kwè mizik la fèt, misye te voye, misye te fè m tande sa l te fè a, yo, misye just, yo, misye just, I don't know, men m pa konnen, m pa konnen paske misye konnen avè m l ap vini, m pa konn se paske, yo, Kendy, m pa konn, si se paske misye konn si se avè m l ap vin, l ap vin fit, fit, yo, yo, misye just pran beat la, yo, misye just pran beat la epi li, I don't know. Misye just pa kite anyen sou beat la. Yeah, misye just pran beat la, misye just pran beat la epi l annik, kòmsi misye dekòti, I don't know. Mwen menm, a moun mwen ta. A lepòk, a lepòk, a lepòk, m t ap jwe anpil. M t ap jwe anpil, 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 anpil. So, epi m te Ayiti. Lè m tande, lè m te tande mizik la, se Ayiti m te ye. Se nan studio Aspen nan m te tande. Mwen menm se yon nèg ki enspire lè m lakay mwen, lè m nan studio, men lè sa m vibe, lè sa m ka vibe. So, si w vle m ba w bagay, m ba w, si w vle m ba w bagay, ou vle m ba w bagay, jan kolonèl ap di l la, yon verse tèt chat, ou ka chwazi rele m vin nan studio, m ap ba w yon verse tèt chat, m pa gen pwoblèm. Men, si w vle m kòmsi m deranje beat la pou ou, kite m vin lakay mwen, kite m peye tikè m pou m tounen nan peyi an m, nan ti studio m nan, epi pou m jere pou ou. You know what I mean? So, yeah. But, a lepòk m t ap jwe anpil. Men sa ap fèt kanmenm. Paske moun sa yo menm, atis sa yo, se mwen menm ki gen pou m tounen sou do pye yo. M konnen yo p ap tounen sou do pye m ankò, paske yo te gentan, yo te gentan, yo te gentan mande m sa. Konprann? Atis sa yo, mwen menm, m ap pran, m ap pran responsablite pou m tounen sou do pye yo, pou m di, èske nou p ap fè mizik la ankò? Yeah. Si gon atis m ta vrèman renmen w featuring avè li, se yon atis ki rele K-Lo. Ou ta sipoze konn K-Lo G, man. K-Lo G. K-Lo, K-Lo G, K-Lo G chante sou album Ti Micky a. Yeah. Se fò a mò. Misye fò a mò, baz. Misye fò a mò. Misye fò a mò. Se pa pou, se pa pou pale K-Lo G, se pa pou pale K-Lo G mal. K-Lo G gen, K-Lo G gen vokal la. Men he got the swag too. Misye gen swag la. Misye gen swag la. Men m poko wè l, m poko wè l. Li poko rive sou mwen. Ok. Ou konprann sa m di w lan, kòmsi, kòmsi look la poko, look atis la poko rive sou mwen. Men zanmi m, vokal misye se jis yon bagay ekstraòdinè. Donk, èske w wè dènye videyo misye yo? M kwè m te wè videyo, ki videyo m te wè? M kwè, ou kwè misye pa fè videyo mizik ke l te fè sou album Ti Micky a? Yeah, li fè videyo sa tou, misye gon lòt videyo li fè. M kwè se videyo sa m gade. Yeah. Yo, m panse, m panse, m panse misye, misye gen talan. Zanmi m, zanmi m, misye just fò. I mean, lè w di yon nèg gen talan, ou just gade, ok, misye gen talan. Misye just rèd. Lè w di yon nèg gen talan, papa, lè w di yon nèg gen talan, zanmi m. Depi nèg la, si nèg la ka met linèt sa a nan je l, ou pa ka mete l, se yon talan li ye, wi. Yeah, yeah, yeah. Pou nan je pa w, li sipoze yon talan, paske nèg la pran linèt la, l foure nan je l, ou pa ka mete l. Lè w di yon nèg gen talan, wi, bon, yon talan, gen talan, men misye rèd. Yeah, misye rèd. So, e lè m te tande misye premye fwa, m te di misye, ann eseye travay ansanm. Men sa k te pase tou, ou konnen jeneralman, e lè moun nan pa vrèman konnen w, sa rive m plizyè fwa, lè m vin Jersey, kòmsi m vini, m di tèl bagay tèl jan, nèg la rive, l ap ba w ti gonfle, l ap ba w ti atitid, kòmsi, li pa konn kiyès ou ye. Epi 3 jou pita, li wè w yon kote, oubyen li wè w avèk tèl moun, epi w nèg sa ka fout. Ou konprann? So, se pratikman sa, misye gen talan. Men kounye a, ou menm pèsonèlman, e si ta gen 5 atis ou ta vle featuring, kòmsi ou ta di, yo, you know what, si m ap fè album, m ap met entèl, m ap met entèl, m ap met entèl, kiyès ou t ap ye? Gen anpil wi, man. Gen anpil moun, man. Anpil moun. Ou te pran nan konpa, ou te pran nan rap. Ah, Pipo. Pipo. M t ap pran, m t ap pran Richard. Pipo, Richard, m t ap pran, m t ap pran Baky. M t ap pran Baky. M t ap pran Danola, wi, man. M renmen tèm vokal Danola. M t ap pran Medjy. M gen anpil papa. M t ap pran Medjy, m t ap pran Roody. M ap ba w toujou wi zanmi. Reginald Cangé. Yo, misye son bèt. Ah, menm nan nèg sa, vokal nèg sa, m eseye fè vokal. Yo, men nou pa atis non, papa. Paske jeneralman atis toujou gen pil ego, pil bagay sa yo men. Non, m pa gen, non, m pa gen tout bagay sa yo. Zanmi m, bagay yo rele ego a put it to the side. Because at the end of the day, avan tou nou tout se moun. You know what I mean? I mean, Gandhi gen dwa son, Gandhi gen dwa pa atis. Bon m di w, on atis, se moun, se on pèsonaj ki gon pakèt moun renmen n pou talan n. Men se yon moun, imedyatman ou pa gen talan sa ankò, I mean, ou pran, m pa ka di ou pran plas ou paske ou te toujou nan plas ou, men imedyatman si talan sa pa t la, men ou t ap menm jan avèk tout lòt moun. Ou t ap regilye. Menm jan ou, menm jan, menm, byen ke ou menm jan ak tout lòt moun, wi, men le fèt ke ou gen yon crowd, ou gen yon, kòmsi, ou kòmsi moun tèlman expect yon pakèt bagay de ou, so ou oblije fèt yon lòt fason paske the expectation is very high. You know what I mean? So, lè moun wè w nan lari, yo pa vle wè w nenpòt, ou oblije jere tèt ou yon fason. Ou konprann sa m di w la? So, yo pa expect pou di w kòmsi, yon seri de bagay kòmsi de pwopo, lè w vin nan live la, la w ap joure, ou pa sa, moun yo pa expect pou w ap di bagay sa yo. Ou konprann sa m di w? Gen moun ki pa menm konn si ke, oh, ou kwè Kenny konn joure, oh, ou kwè Kenny konn fè yon seri de bagay, ou konprann sa m di w la? So, se jan moun nan, se jan moun nan, kòmsi se sa moun nan expect de ou menm. Men ou still yon moun, men ou toujou yon moun, you know what I mean? So, mwen menm se konsa m wè l. Se rezon k fè m kòmsi, lè yon moun di, yo, Kenny, yo, se yon atis ou ye, bagay sa yo, yeah, but anvan m, I mean, avan tou, avan tou m se yon moun, you know what I mean? So, yeah, m pa gen ego, m pa gen nan, bro. Nah. Gen yon bèl demwazèl, paske gen yon bèl demwazèl ki di, e, ki di ou pale lò, e demwazèl sa ki rele Kenya, li son chantez tou, li sanble tèt koupe avèk, kòman, Yemi Alade? Tèt koupe, kòmsi tankou e sozi. Menm ti bout madanm yo. E, men li son atis tou ke m envite w tcheke. E, gen yon moun ki di yon lòt bagay anba live la. Li gen mizik sou YouTube, bagay sa yo? Li gen mizik sou YouTube, m panse. E, li gen mizik sou YouTube. Ok. E, but, mwen, lè m pale avèk Kenya, Kenya. Rele Kenya. Lè m pale ak Kenya, m panse Kenya twò fème tank atis. E se sa m t ap eseye eksplike w. E sa m t ap eseye eksplike w la. Non, ou pa dwe konsa. Sa m t ap eseye eksplike w la, tankou lè m ap pale avè w, vibe ou voye ban mwen an, ou ouvè. Men gon atis w ap pale avè l, m pa konn si se self, low self esteem, m pa konn si se stress, m pa konn ki sa l ye, ou santi atis la konsa. Non, li ka stress. M te konsa, m te konsa, m te konsa avan. Men, it's, you know, gon bagay ki rele experience, man. Gon bagay ki rele practice. So, the more, kòmsi plis ou fè bagay la, plis ou fè l, se plis w ap vin abil ladan. So, I mean, m kwè ke atis sa, Kenya, Kenya, Kenya ap vini. Oh, vrèman, ou rele Kenny, li rele Kenya, man. Yon bèl kolaborasyon. Yeah. Bon, ann avanse. M sonje lè Baky te fèk kòmanse, e m ap tande nan Paske m se Ayisyen, pa egzanp. Lè w ap tande Baky nan Paske m se te Ayisyen, ou wè se yon nèg ki gen yon plim k ap spit, men w pa t wè se yon MC. Paske gen yon diferans ant yon rapè avèk yon MC. Rapè a se yon nèg k ap rap. But on MC se on nèg ki ka move crowd. E pou move crowd, fòk ou ka mete w, kòmsi ou ka bay crowd lan, e ou ka ba l vibe. Pa egzanp, m ap tande Rood Terrible nan yon mizik, sou dènye pwojè ki ala, ki rele I Am Rap, ou ka tande l baz. Gen de seri de bagay pou moun nan fè l anndan studio, fòk ou alèz. Pa egzanp, yon kote ou ka rive, ou fè yon nèg si w pa alèz, ou p ap janm fè yon gimmick, ou p ap janm mete yon bagay konsa anndan yon mizik. Oubyen ou fè yon tchipe. Ah, misye fè sa, pou mwen se sa k atis la. Paske wè ekri, tout moun ka ekri. M wè sa w di a. Pou speed. M pa kwè tout moun ka ekri non. Tout moun ka ekri. Kounye a m la gon diferans, èske tout moun ka ekri? Èske tout moun ka ekri byen, se yon lòt bagay. Ah, ok. Thank you. E sa se yon lòt bagay. Men se pou ekri, tout moun ka ekri. E pou speed sou beat. Tout moun. Lè w pran, pandan w ap pale de Baky a, lè w pran sijè Baky yo, se pa tout moun ki ka debat yo non, se pa tout moun ki ka ba w yon story epi pandan moun ap chante, pandan Baky ap, kòmsi Baky, chak lè Baky fè yon mizik, san videyo, ou ka wè istwa a klè devan zye w, kòmsi pandan misye ap eksplike w istwa, paske se yon istwa nèg ap eksplike w, se kòmsi w pran yon liv w ap li yon istwa. E ou ka picture kòmsi ou ka wè sa w ap li a. So, misye se yon, nan sans sa, misye se yon nèg kòmsi m ta di w, yo, I mean, m pa kwè gen tankou l. Nan sans sa. Yeah, non, men sa m ap eseye eksplike w, se ke lè w ap tande ansyen Baky a, m ap pale w yon nèg ki vin antre, ki vin spit sou beat, kòmsi k ap rap. Ou wè nèg la tèlman, ou wè nèg la antre nan studio, menm jan ou menm, petèt ou te ka konsa toutalè, ou te dwa konsa tou, lè w antre nan studio, ou tèlman pè bouf la, w ap kouri fini pou w ale. Men kounya Baky w ap tande kounya w gen enpresyon Baky gen dwa ap rap li pran amak li l mete la l ap danse anndan. Kòmsi ou tèlman. Premyèman, gon bagay yo rele eksperyans e dezyèmman ou pa konnen si se pa peye nèg la t ap peye lè so li oblije kouri a mizik la. E nan yon bagay, hein? Men pa kesyon, m panse se eksperyans li ye. Li se eksperyans. E se menm jan tou etanke atis, m kwè ke lè w monte sou yon stage, e 30 premyè segond yo, e yo difisil. Men otomatikman, piblik la gentan fin fè haa, li rele. Nan men, m pral di w yon ti bagay, m pral di w yon ti bagay. Premye, m pa ka di premye pèfòmans mwen. Oparavan, lè m te fèk ap kòmanse, m pral di w, lè w fèk ap kòmanse, ou gon bagay pou w pwouve. E, lè w ap pèfòme piblik la p ap vibe, se 2 bagay diferan. Ou wè sa m di w non? Avèk kounye a mwen menm, lè m, kòmsi lontan lè m ap pèfòme, m konn parèt sou bagay, m pa tande pyès bri, Kenny annik parèt epi y ap tann sa Kenny pral bay. Men imedyatman w monte sou stage la zanmi m, ou tande anmwey zanmi m, pa gen, la pa gen, si w yon atis ou annik parèt sou yon stage, ou tande anmwey ap rele pou ou, apre sa, pandan anmwey a fin rele a, ou djare, ou djare, ou bagay sa, la ou pa ne pou, la ou pa t ne pou, sa se imedyatman w monte zanmi m, enèji a gentan rive sou ou, se boule sa ye. Men èske w pa konnen tou gen de se de atis E bon, Richard Cavé te pale de sa nan yon entèvyou m te gen avè l. Se hit la ki sove l. Sa vle di menm si atis la te fè pfff nan mikwo a live, men hit la tèlman big, moun yo pa menm gen tan pou yo wè si misye ap detone, yo pa menm gen tan wè si l ap mal chante, kòmsi hit la tèlman. Mezanmi, mezanmi, depi w fè hit, depi w fè hit, e se nòmal, se nòmal pou moun, se nòmal depi w fè hit, depi w rive yon kote w al jwe hit la pou gen anmwe wi. Nan nenpòt jan hit la tap toujou, hit la ta, nenpòt jan li a hit la tap toujou. Pase depi w fè hit zanmi m la, depi w pede fè hit ou atis, kou w vle l ou pa. Men kounye a yo, yo fin avanse. Fin avanse, paske m pral poze w kesyon, mwen menm sa te rive lè m tap fè filo. E pou gen moun ki pat konn sa, mwen te mannken. Ok? E like model. Oh, tout moun toujou ri lè m di yo sa, man. Yo, ou pa gen respè pou mwen non, papa. Epi, pandan m annik ap monte sou stage la, man, epi tout moun rele, wè, m tèlman kòmsi m pa t atann, m manke pou m kouri tounen. E zafè m ap mande w kòmsi, kijan ou menm ou te fè jere sa menn, lè w kòmsi fè gwo bout tonton hit, epi w ap monte yon kote, oubyen w ap pase yon kote. Mwen, sa ap fè m, si w bezwen fè m timid, se. Mwen menm, bon, ou konnen kounye a gon vin gon bagay yo rele entènèt. Moun nan, depi lè moun, dèfwa ou konn ap fè yon live, moun nan di w l pa ka tann pou l wè w, moun nan di w l pa ka tann pou l wè w ap jwe live. Sou bagay sa yo, ou gentan jwe a may ou zanmi m. So ou gentan konnen ou, depi ou parèt moun nan se kontan l kontan wè w. Petèt ou menm ou te gen dwa parèt ou panse se bou moun yo ap bou oubyen whatever. Wi, wi, ou konn sa m di w lan? Men mwen menm, m gentan konnen, m gentan konnen we pa m nan se yon akèy li ye, m gentan konnen se yon de bra louvri we pa m nan ye. So pa gen kouri tounen non la, se pike devan. Ki stage ou jwe ki te pi difisil? Ki stage m jwe ki te pi difisil? Kòmsi nan ki sans difisil non? Difisil, kòmsi ou monte w al jwe epi moun ap ba w bèf la. Oubyen moun ap gade w nan je fiks, it's like tankou. Monchè, se te yon kote ki tou pre, se te yon kote ki tou pre, pandan m sot fè toune Ayiti a, se te yon kote ki tou pre Sendomeng wi. Ou kwè pa Wanament? Yeah. Wanament, moun ap rele anmwe ap tann mwen, epi lè m monte, yo, kote la, blablabla, kote Kenny, blablabla, epi lè m monte zanmi m, se kòmsi mizik yo pa t janm rive nan zòn nan non. Kijan w santi w lè konsa menm? M jwe menn, m fèmen 2 je m jwe. Paske, kijan w fèmen 2 je l jwe? Paske m pale a PJ, PJ di w se youn nan bagay ki Depi w wè je m fèmen, depi w wè je m fèmen, depi w wè jou ou wè m ap pèfòme ou wè je m fèmen konnen se enèji a m pa resevwa. Ok, ok, ok. Paske, e PJ di m konsa, youn nan bagay ki pi difisil ki rive l nan lavi l, se yon lè pandan m pral labank, epi l ap antre nan bank la epi 2 moun pase bò kote l. Kòmsi yon kèlkonk moun, epi moun, gen yon nonm ki di, ou pa wè ke se pase la, epi Jay. Misye di kòmsi l sonje peryòd fòk mwen ale bank lan tou kraze, moun pa vle ret nan liy ankò, e lè konsa w t ap wè kòman w rele a, direktris bank vin chèche l, pou nou antre labank lan epi moun nan gade w kòmsi anyen. Bon, se nan moman sa yo, se moman, se kounye a oubyen bagay pase? Nan moman kounye a, bagay li, nan moman kote lè, kòmsi l vin pa fè mizik ankò, l plis nan biznis, bagay sa yo, epi li pèdi shining. Konprann? Paske tout bagay. I mean, yo, baz, ban m di w, se nan tout biznis, depi w pa rete konsistan, depi w pa rete konsistan, man, kòmsi, yo, ban m di w, jou, premye fwa m jwe a Wanito, man, m di, kyèt, mesye, mezanmi! Yo, kòmsi, m kanpe dèyè a, m ap gade Wanito k ap jwe yon gita, avèk yon gita, epi vokal li menm. Kòmsi de melanj sa yo, se kòmsi se Nu Look oubyen Klass k ap jwe. Yo, kòmsi, yo, kòmsi m di, waw! E mwen menm avè l wi ki afiche nan pwogram nan. M di, waw! Kòmsi m ap poze tèt mwen kesyon, yo, kisa m pral fè la a? Men Wanito fin jwe. Kisa m pral fè? Lè sa, se te DJ Thousand ki t ap, Thousand Mix ki t ap jwe pou mwen. Yon DJ, yon patnè yo rele Thousand Mix ki te Fort Lauderdale. Fort Lauderdale, misye, misye kounya, misye plis nan lari a kounya. E misye te konn jwe anpil rap kreyòl tou. Yeah, misye, non, misye anbrase rap kreyòl anpil. M di, wow, kisa m pral fè la, man? I mean, Wanito k ap jwe a, yo, man, I mean, kisa Kenny pral fè? Grann di, man, yo, kòmsi moman sa yo, man, epi lè m ap gade jounen jodi a, man, Wanito, e Wanito fè yon seri de bèl mizik. Gon mizik ki rele M pa bezwen konnen konbyen fanm ke ou te genyen, m pa bezwen. Mizik sa tèlman bèl. Gen mizik yo pa menm. Epi jounen jodi a, jounen jodi a, ou panse si w jwe avan Wanito, Wanito mande kisa li ka mande kisa l pral fè dèyè w. Bon, I don't know. M pa konnen, m pa konnen. Non, m pa kwè, m pa kwè. Paske nan epòk sa yo, Gandhi, paske fò konnen, Wanito pase de prezantasyon deja. So, se pa menm bagay la. Mwen menm, mwen menm, se sa se epòk m t ap fè ti mizik sa yo w ap tande a la, kòmsi tounen, bagay sa yo. E nan epòk sa yo, Gandhi, m pa rive pi lwen ke Fort Lauderdale non. Mizik mwen, bon m pa menm kwè Fort Lauderdale la. Mizik mwen pa pase, mizik mwen pa depase Boka. Men kounye a sa fè m ap mande kesyon, kijan fè yo fè w jwe apre Wanito epi w t jwe anvan? Non, m kwè te gon rush, yon bagay konsa. M kwè te gon rush. Yeah, te gon rush. Yeah. Men, jou swa sa, ou konnen majorite moun ki te nan pwogram nan, se te moun Palm Beach. Se te Palm Beach m t ap jwe, se lakay mwen. So, Wanito pa t fin jwe mwen pou moun ale, non. M just, apre sa, lè Wanito fin jwe, m ale, m fè sa m ap fè a. Wi. Di pwogram nan kontinye, paske te gen DJ, some stuff, epi, bye. Yeah. E èske w pran desepsyon deja nan mizik, kòmsi de se de bagay kòmsi ki blese w, ou panse, ki fè w vin moun ou ye jounen jodi a? Wi, m pran desepsyon. M pran desepsyon. M pran desepsyon depi yon kòmansman. M pran desepsyon depi yon kòmansman. M pa bezwen site non. Gen atis ke m tèks. Gen atis ke m tèks ki inyore m. Te gen, a lepòk, WhatsApp potko gen, potko gen opsyon, potko gen opsyon pou Kòmsi lè moun nan li mesaj la, menm lè moun nan li mesaj la, ou pap konnen si moun nan li la, si l pa li l. Potko gen opsyon sa. So depi moun nan li l, wè l, depi w wè tou lè de check yo ble, sa vle di moun nan li. So, gen atis ke m voye mesaj pou yo, yo li, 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 m konn se nimewo atis la menm ke m gen. Li, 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 li pa janm reponn mwen. Gen yon atis ke m te kontakte, li te mande m, li te mande anvan l fè mizik avè m si pòch mwen bon. Konprann sa m di w lan, e m pa bezwen fè pèsonalite, m pa bezwen di non pèsòn. E atis konpa, atis rap. E atis sa yo, jounen jodi a, m gen mizik avè yo. Oh, mwen kiyès, mwen kiyès. Mwen kiyès. Paske ou pa gen anpil featuring. Ou gen avèk Franco Love, menm si talè moun yo di. Ou pa jwenn. Ah, ou gen avèk Franco Love, ou talè moun yo di ou bay tout lis lan, ou mete tout featuring yo. Ou pa bay. Ou pa jwenn kiyès. Trust me. Ou pa, lè m, tande, ou pa met Franco Love nan lis lan, ou pa met Fantom nan lis lan. Moun yo t ap di sa talè, ou t ap di, ou di ou t ap tounen a Baky, ou di ou t ap tounen avèk ki lòt moun ankò ke ou fè mizik deja, tandike ou pa di Franco Love, e ou pa di Fantom. Paske non, nan lis ou t ap bay talè moun ou ta renmen featuring sou albòm ou, ou retounen avèk de seri de moun, tankou ou di ou t ap retounen avèk Baky. M di w m gon pakèt, m gon pil moun, so se pa, m pa ale, m pa ale, m pa kontinye nan lis la, but m gon pakèt moun. Pil moun. Ok. Pa pase w wè m met entèl, pa pase w wè m met entèl anvan, pa pase w wè m met Pipo anvan oubyen m met entèl anvan, sa vle di e moun sa m pral chwazi anvan, non. Yeah, sa pral depann de vibe la. Gen moun ou wè m pa menm site non yo la, menm gen dwa se chwa, se chwa sa m fè anvan. Antouka, ann ale nan featuring ou yo. E mezanmi, lè m kontwole featuring yo, misye gen Franco Love. M pa kwè Franco Love t ap di w fò w gen anpil lajan. Misye gen avèk Ti Micky, e m pa kwè, Yani pa t ap fè w sa, paske alepòk tou Yani, alepòk ou t ap parèt, Yani potko t ap pipi nan kabann toujou. M pa janm jwenn moun nan. E ou genyen avèk Baky. Ou fò wi. Ou fò anpil. E ou gen avèk Richard Cavé. Ou fò amò. Amò. M ap pwosede pa eliminasyon. Ou gen avèk Fantom. Vini pre m ka gad figi w paske ekspresyon vizaj ou ap fè m konn kiyès. Ou pa ka ban m poker face. Anyways, so kounye a jounen jodi a ou gen mizik a moun sa yo man. E Richard Cavé, m pa wè Richard Cavé ap fè sa tou. Paske Richard Cavé open. Èske w panse Richard Cavé t ap fè yon bagay konsa? M pa kwè. Richard? Nan epòk la, misye te ka gon ti gridi nan kò l, li te ka mande m kòb vre wi. Non, li pa fè sa. Richard pa fè sa. W ap twouble m. W ap ban m move siyal. Men ann avanse non men. E kijan, kòman featuring ou an te ye avèk misye? Ki moun, ki moun, ki moun? E, kijan e avèk Richard? Se te yon bèl eksperyans, man. Misye rele w nan telefòn oubyen? Nou pale, yeah, nou pale. Oubyen se sou Instagram? Premye fwa mwen ak Richard kwaze, se te nan, se te nan an festival New York, Labor Day. Ok. Epi nou pale, bagay, misye ban m lanmen, bagay. Misye, premye fwa m kwaze ak misye, se kòmsi mwen menm ak misye nou te gentan rekonèt deja. Sa se Richard Pur. E alepòk, alepòk, m te nan, m te nan JBMI. Non, m te fèk, m te fèk kite JBMI. Fèk, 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 fresh, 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 fresh kite. Men èske w te gentan, èske w te gentan gen nimewo misye ale, anvan, anvan w te rankontre avè l? Hein? Ou te gentan rankontre a misye anvan, anvan w te gen, ou te gen nimewo telefòn misye anvan w te rankontre avè l? Non, m pa ta gen nimewo telefòn misye anvan m rankontre avè l, monchè. Sa vle di, se pa, se pa t misye, se pa t misye ki te, ki te refize w la. Non, m te gen, gon anpil moun, gon anpil, gon anpil moun m te gen nimewo yo, gon anpil moun m te gentan gen nimewo yo depi anvan m kwaze avè yo, yon pakèt moun. Enben, sa m di w, sa vle di ke si se te misye, ou t ap di m yes, ou te gen nimewo telefòn li anvan w kontre avè l. Non, sa w la, ou gentan elimine misye. E jiska prezan, ou pap janm jwenn, ou pap janm jwenn, ou pap janm jwenn moun yo. Yes, wi. Se te yon bèl eksperyans. Se te yon bèl eksperyans epi m ka di w misye, m kwè misye paske mwen te gen ti difikilte, m ap ba w verite, mwen te gen difikilte pou m retwouve m, pou m retwouve Kenny. Kenny m t ap chache a nan mizik la paske jan m t ap di w la m t ap jwe anpil. Sou tout moute desann yo te rann mwen ke chak lè m jwenn yon bagay se toujou se m toujou nan toune bagay sa yo stuff. So li te manke kòmsi m pa t gen ase tan pou m te chita nan studio pou m fè. Men jou m vin reziye m pou m rechita nan studio pou m travay la se lè misye chwazi peye tikè l di yo Kenny m vle w rete chita nan studio a pou travay mizik la paske m bezwen fini mizik la so misye peye tikè l antre epi mwen nou chita nou travay mizik la. Men kòman travay avèk Richard ye? Misye enpoze w, misye mete kibòd e oubyen li lirik nou chèche melodi ansanm kijan w eksperyans avèk Richard ye? Jan m sot di w talè a m pa mwen menm melodi ou ka chache pawòl pou mwen m pa gen pwoblèm pou chache pawòl pou mwen ou ka toujou pawòl mwen, ou ka toujou vin mete myanm myanm kaka chat, ou ka chwazi nenpòt bagay pou di nan mizik mwen, men pa kite melodi m, melodi m pa mwen, melodi m. You know? So, melodi, nou fè melodi, men ou konnen en sijè Richard yon ti jan dwòl, mwen menm m se yon nèg ki yon ti jan, kòmsi, depi m gentan bay mizik la tit, m gentan wè kisa m pral di. Yo Kenny kisa w pral di, de kisa w pral pale nan mafya a la, bagay sa yo stuff so li te yon ti jan bagay men nou te chita pou nou te ekri pati pa m nan ansanm. Ou konn sa m di w la paske direksyon misye t ap direksyon misye t ap eseye pran an fòk misye te la pou l te ka gide m so yeah. Nou ekri, nou chita nou ekri ansanm men melodi m misye pa manyen misye pa sipoze manyen bagay konsa. M tande nan plizyè mizik ou pale la men ou toujou di ke ou ekri, moun nan ekri ansanm avè w, e tandi ke youn nan, anvan entèvyou jodi an, youn nan tag yo mete sou ou, ou se yon lyriciste du genre, ou ekri anpil mizik, pa egzanp, se ou ki ekri Tranble, se ou ki ekri ki mizik sa a, bagay konsa. Non, non, nou pa, nou pa, nou pa kwè n ap pran direksyon sa. Nou pa pran, non, e pa la m prale. Non, pa fason pou m di w ke, epi malgre tou, malgre ou ka ekri tout sa yo, Men kijan w ka fè menn pou siprès. M son moun, m son moun, m son moun ki pa, ki pa, m pa, m pa janm panse, m pa janm panse tèt mwen ke m fò pase tout moun paske gon bagay ke w konnen ke mwen menm gen dwa pa konnen. Paske, bon m byen di w Gandhi, ou menm ou son, m kwè ou ekri mizik deja, ou fè sa deja. M ekri mizik deja, m ekri liv deja. Ou konn, Gandhi, ou konn ap chache yon mo Gandhi ou pa ka jwenn li, yon grenn mo. Yon grenn mo. E pa grenn mo, ou konn jwenn plizyè mo, men ou santi e pa mo sa ki bon emosyon ou bezwen an. So, m pa janm, m pa janm limite tèt mwen, m pa janm di, jan m sot di w talè a, si m te konnen, m ekri refren avèk bridge la, m mete melodi m nan, epi Baky mete pawòl yo pou mwen. Mwen menm avèk Richard, direksyon Richard t ap eseye pran an, li te yon ti jan kòmsi m ta di w mafya, kòmsi, yo, de kisa w vle pale la, lè w di mafya, bagay blablabla. So, m te vle misye la pou misye gide m, pou l di m, ok, men kisa pou m di, si m di sa, la, èske l ap bon, si m di sa, èske l ap bon. Se pa Richard ki pran plim li di, ok, Kenny, m ekri sa pou ou, m voye l ba ou, non. Misye te la, epi mwen menm m ap ekri, epi l ap ban m direksyon. Li di, wi, sa bon, yeah, ou nan bon, ou pa hors sujet a, bagay sa, blablabla, stuff. So, mwen menm m pa yon nèg, m ta di w, ok, m tèlman panse m fò, pou moun pa ka ban m gid. So, yeah, se te yon bagay konsa. Men majorite mizik ke m fè, m ekri yo. You know? Ok, e nan afè featuring, kiyès ou kòmsi si w ap pale de eksperyans? Paske moun yo sa ap mande w Jòf lan, èske se ou te ekri Jòf lan tou? Non, m pa manyen Jòf. Franco, ou pa manyen mizik Franco Love, zanmi. Ou pa manyen mizik Franco Love. M sonje lè misye voye mizik sa a ban mwen, lè misye voye beat la ban mwen, epi m di, m fè ti pati ki di konsa, Mwen te panse se zay bouch li te konn boude. De liy sa yo Monique fè, epi misye fè, m fè, Bana pene mame, pa pena, banana pene, mamòte, epi misye voye rès pawòl, epi misye voye rès bagay la ban mwen. Apre sa, misye ekri mizik li nèt ale. M kwè m fè 2 liy nan mizik sa sèlman. Apre sa, misye ekri mizik li nèt ale. Ok, ok. E mizik avèk Ti Micky a, avèk Miami? Gen bagay? Yeah. M ap mande si gen bagay pa pi gwo hit ou, man. Yeah. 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 M ap mande, yeah. Pa gen asòti de la, non. E paske sa gen bagay lan fè, man. Li transande tout, e pa jenerasyon, tout jenerasyon, timoun, granmoun, fanm, gason, etranje. Yo, m di w, m pral, m pral, m pral, dènye, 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 dènye grenn klou, dènye grenn klou ki vin fè sèkèy la, se Pipo k kloure l pandan m t al jwe New Jersey avèk, pandan m t al jwe New Jersey, Klass t ap jwe yon kote, mwen m t ap jwe nan yon lòt zòn. Misye di, yo, men, nou gon mizik ou fè k rele Gen Bagay, men, se mizik sa m renmen. Sa e dènye grenn klou k fin fè sèkèy la. M di, ok, yeah. Gen, ou sanble avè m anpil, m ap tande w k ap pale, men ou sanble avè m anpil, men, nan kòmsi nan sa w panse. Ou wè mwen menm, m gen dwa fè yon emisyon la, m gen 10 000 moun k ap gade m. Men gen se de moun espesifik baz, lè moun sa rele w, li di w, yo, piti ou sot byen pase. Menm si 10 000 moun te di m, ou wè sa m di w la non? Pa egzanp, emisyon w fè m santi la, menm si 10 000 moun te di yo renmen mizik la, men lè se Pipo ki di w. 10 000 moun, non, m byen di w wi, se te gen plizyè grenn klou nan sèkèy la, se dènye grenn klou ki fin fè sèkèy la. Epi di, ok, wi, la, sèkèy sa, sèkèy sa, li prè pou l antere yon moun. Men kounye a, kijan kontak e gen bagay lan fèt? M te konn al kay Ani souvan. Kòmsi misye te toujou di m, yo Kenny vin vibe lakay la. M tou ale lòt bò a, m vibe. M sonje premye fwa m t ale anba, m vibe, se te yon mizik. Ki bò Etazini? Yeah, Etazini, Miami. Se te yon mizik misye t ap fè, epi misye di m, yo Kenny vin ban m yon ide. So m desann anba, m ba l ide, ide pa m. Nou chita ansanm, nou fè mizik la. Se te mizik ki te rele Ti sè m fè m fou a. So nou travay mizik sa ansanm. Epi, apre sa, misye vin di m konsa ke, yo, Kenny, m gon vibe la, wi. M di misye voye l pou mwen non. Men, beat la misye te fè a, li te 1 minit. So, m di, kèt, 1 minit, ou kwè m ap gentan jwenn ase vibe nan 1 minit? Misye di, a monchè, m ap fè l yon fason pou w ka loop li. So, misye voye l ban mwen, m loop li. Epi m fè melodi depi nan tèt. Mwen menm, Gandhi, lè m ap fè mizik, m fè melodi depi nan tèt. Kòmsi lè m fè melodi depi nan tèt, sa vle di, si mizik la dire 3 minit, m antre nan bouf la, m fè yon, 3 minit ap fè mizik. M fè 3 minit ap fè melodi, e m konn fè 3 minit ap fè melodi, m konn fè yon sèl take, kòmsi yon sèl fwa m antre nan bouf la, m fè yon sèl melodi, m tou kenbe tout melodi a nèt, epi pou jis m tou ekri yon mizik sou li. M antre nan bouf la, m antre nan bouf la, m antre epi m fè l nèt ale, m fè l nèt ale, m fè melodi refren nèt ale, melodi premye vès nèt ale, melodi dezyèm vès nèt ale, epi m chita m ekri mizik la. Men premye vès la, m ekri l lakay mwen, dezyèm vès mwen an, vès pa m nan m ekri l kote Anie an. Ok. So, e kounya la menm nan, e Aktyèlman, èske ou, ki deal ou gen sou mizik yo lè w featuring a nenpòt moun? Bon, we get paid, not for all of them. We get paid sometimes, not for all of them. Sometimes, nou konn fè mizik la, nou konn fè l pa amitye. Men defwa tou we get paid. But now we stop the amitye part. Pati zanmitay la, nou kanpe sa. Yeah, men, menm si w tande pati zanmitay la ou kanpe sa, but si Wendyy ta di w next mizik l ap sòti a la, ou menm li ta renmen featuring sou li, kòman w ap chaje l? Chaje non, monchè, kòman w chaje l? Non, nan ki sans m di w, nan ki sans m di w pati amitye a? If you making a song together, if we make, si n ap fè yon mizik ansanm, fò m jwenn, fò m jwenn, I mean, I gotta get my Fò m jwenn, you know what I'm saying? Yeah. Because ou pral met mizik sa sou TuneCore, ou pral met mizik sa yon kote, mizik sa pral fè m lajan. You know what I mean? So, fò m gen, ok, Kenny, sa e pousantaj. Paske fò nou kòmanse fè bagay yo an biznis. Se pa wè tèt nou sèlman. So, you know what I mean? Mizik la pral jwe, nou pral jwe mizik la anpil. Bon, dayè, si m fè yon mizik a Wendyy, m p ap gen, m p ap gen, m p ap ka jwe l. M p ap ka jwe paske la m gentan pa paske Wendyy pral rap. By the time pou m sonje tout rap Wendyy pral rap yo, so sa pral pran anpil tan. So, se sa m ka benefisye de mizik sa, se royalties yo. Yeah, ti pousantaj pa m nan, and that's pretty much it. Non, epi ou tou, ou ka vibe, ou ka vibe, ou ka vibe, ou ka vibe refren an, si se ou fè refren an. Si ou fè bridge an, ou ka vibe bridge an. Ou konprann, ou konprann, non, tankou lè w pran, si m te konnen, lè w pran Jòf, zanmi m, lè w pran Jòf, tankou sa e, sa e lakay mwen, sa e lakay mwen, m ye la, m ap vibe all day long. Lè w pran gen bagay, m ka jwe mizik sa yo all day long. Men lè w pran Wendyy k pral di w, lè w pran Wendyy k pral di w tout bagay sa. Yo, e ki 3 mizik ou konnen sa yo e jokè ou yo ye depi w lage yo e nan pwogram ou konnen e ou e boul nan tou? Gen bagay pa ka ranplase w pap janm mouri. Gen bagay pa ka ranplase w epi gen anpil wi. Gen bagay pa ka ranplase w. Jòf tou, Jòf menm Ayiti menm. Ou wè lè, ou wè lè m jwe gen bagay Etazini, li kraze Etazini. Lè m jwe Jòf Ayiti, li boule sa plat. Ou gen Jòf, ou gen gen bagay, pa ka ranplase w, sa pap janm mouri, epi jou pa nou. Ou konprann, depi w lage sa ou konnen boul nan tou. Ah, that's it, zanmi m. E m gon pakèt, yo, zanmi m, I don't know, man. Yo, I don't know, man. M gon, m pap di anyen ankò, papa. An nou kontinye. Èske gen album k ap vini? Nou poko nan fè album. M pap bay tèt mwen manti, nou poko nan fè album. Sengo, Sengo, Sengo all day. E gen rezon pou sa? When you have a single, lè w gon single k ap mache man, you get, yo, you make money bro. You make money. I'm telling you. Bro, lè w gon single k ap mache, you make money bro. You make money. Ou fè bon ti kòb man. You know what I mean? Fè bon ti kòb. Album pou fè l, fò prente CD, byen ke CD pap mache ankò, you gotta print them, fò fè yo. You know what I'm saying? Fò prente CD, fò fè poster, fò fè yon seri de bagay. E bon m di w, m garanti w, ou ka fè 3 single, ou fè plis kòb ke yon album. 3 single. Amen. 3 single. Ban m di w yon bagay, lè w fè yon album ki gen 12 mizik. Ou ka fè yon single fè ane ap jwe. Tande m, lè w fè yon single, lè w fè yon album ki gen 12 mizik, ou bay moun nan twòp opsyon. Byen ke te gen, te gen, te gen, gen de twa mizik nan album nan ki te ka hit si w te lage l kòm yon single wi. Men le fèt ke yo, tout moun, yo, gon bagay yo rele bandwagon, tout moun nèt, yo, se defo a k ap mennen yo, tout moun chaje sou defo. Byen ke bat dada te ka, te ka te ka pete, kòm sa m di w la, se tout moun ka pote sou defo, pandan bat dada te ka yon hit. Ou konprann sa m di w la? So, lè w bay moun yon single, ou pa ba l opsyon. Ou voye l al tande Kenny, epi grenn mizik Kenny se, oh, bèl grenn mizik, oh, bèl hit, yo. Ou al, major, tout moun ap tande l zanmi m. Tout moun ap tande l. Pa gen skip la. Ou lage l, ou lage l sou iTunes lan la, pa gen skip. Ou pa gen chwa out ke tande l. E l ka ba w 6 mwa. Li ka ba w 1 an, li ka ba w 6 mwa. Si, pa ka ranplase w jiska prezan depi m pa ka ranplase w m still ap jwe l avan dènye nan playlist mwen. M still ap jwe l avan dènye nan playlist mwen. E l toujou gen menm enpak la. Èske se sa elikoptè pa w la? Bon, sa se elikoptè. Ou konprann? Yo, m pap ba w manti men, m vrèman enjoy, m vrèman enjoy interview a men. Paske m plis santi kòmsi se de patnè k ap pale epi moun chita nan tande ap pale men. So, pou n avanse, e nan Etazini an, ki bò w panse kòmsi pi bon, ki gen pi bon fanatik? Kòmsi la ou santi yo, la e lakay mwen. Pa di m Palm Beach, e men kòmsi ou konnen la se lakay ou men, kòmsi. Pa pale de Palm Beach. Non. Orlando. Orlando. Yeah. Orlando, they show love, my G. Orlando. Oh. Orlando. Yo, banm di w, gon show yo rele Kiss and Tell Orlando. Chak lè yo mennen Kenny, just krake. Chak fwa yo mennen m. M kwè, sorry, m kwè yo mennen m, yo gentan mennen m 2 fwa nan mwens ke 6 mwa. Gade. Boule deboulay. E kòmsi, konbyen Kenny chaje? Oubyen management lan chaje? Èske li varye de yon plas a yon lòt? Ou di mwens gen yon pri? The price vary. Pri a varye. M pa ka, m pa ka, si m moute avyon, si m fè 12 èdtan nan avyon, m p ap chaje w menm jan, m p ap chaje w menm jan si m pran machin mwen, m start monte Orlando, m fè 2 èdtan nan wout. It's, li varye. It's varied, yeah. Ok, ok. So, si w ap, pa egzanp, ok, m pran ti egzanp. Si w ap vwayaje pou pran on 3 zè tan nan avyon. Li varye. Menm jan, li p ap menm jan avèk yon 12 è tan nan avyon. M p ap janm, m p ap ka ba w pri m egzakteman. Si m ap chaje 200 dola Orlando, monchè, si m pral Chili, m ap chaje, m ap chaje 3 fwa lavalè. Ok, ok, ok. Mwen konnen m ap jere biznis mwen tou. So, so, èske Kenny gen plan kòmsi pou l ale vè lòt mache? Paske mwen menm jan m di sa deja, e si se yon moun. Nou tout nèt, nou tout nèt se sa n ap tann, crossover n ap tann, se nou tout nèt nou ta renmen, nou ta, yo ban m di w Gandhi, lè w ale nan show Uzi, Uzi Vert, lè w ale nan show Lil Baby, majorite moun ki nan crowd la, they white people. You know what I'm saying? So, si nou ka rive, gon crowd depi nou ka rive zanmi m, gon crowd depi ou ka touche l, ou pa ka pa milyonè man. Streaming, w ap milyonè in streaming. Moun ap tande mizik ou, blan ap tande mizik ou, w ap milyonè nan streaming. Sèlman, ou pa bezwen label, ou pa bezwen anyen, you gonna be a millionaire in streaming. That's it. You know what I mean? So, Tout nou, m kwè m kwè nou tout moun, nou tout nan endistri a nou ta renmen crossover, men. Kit li te konpa, kit li te disc, kit li nenpòt genre li a, men. Men, sèl genre m wè ki pi vit a crossover se rabòday. Yeah, yeah. Because of the tempo a, the vibe. Ah, yeah, Anzi Beat ka definitely. Paske m pa konn si m ka rele vibe Anzi Beat. Ou la? Yeah, m ap tande w. Yeah, m di w m pa konn si m ka rele vibe Anzi Beat nan e rabòday. But m panse m ta fè de pwopozisyon ki vrèman. It is, it is, it is rabòday. It's a mixture. Because you gotta remember, the man is a singer. Misye son chantè, man. Ok. Ou dakò avè m? Misye son chantè. Paske, pou m byen di w, rabòday la li menm, rabòday la li menm, lè w gen Black Micro, lè w gen Black Micro, ou gen, kòman, patnè Tony Mix sa rele? Pa Tony Mix sa. E mwen ke sa pale a, ti dread la? Yeah, lè w gen misye papa, nèg sa yo se pa Men lè w gen Andy Beats ki pran beat sa, ki pran menm beat sa nèg yo pran epi y ap met, l ap met vokal zanmi m. Sa e de bagay diferan. So, ou gen dwa pa chwazi rele pa Andy Beats sa rabòday paske li gon, li gon, li gon, li gon, li gen, li gen, li gon seri, li gon seri de melodi, li gon seri de, kòmsi bagay anraje ke l ap fè ladan yo. Men li still yon rabòday. Donk, sa w pran rabòday, mwen menm sa, pou mwen menm sa m rele rabòday la, se beat la. Gon bagay ki fè toum, gon bagay ki fè toum, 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 depi sa l gen, depi l gen bagay sa ladan, li gon seri de son, depi l gen ladan yo, li rabòday dirèkteman. Ok, ok. So, mwen, sa fè m ap poze kesyon sa. Poukisa nou fokis, nou fokis sou Lèzetazini, pandan nou ka ale vè Lafrik, nou ka ale vè, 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 vè Lèzantiy, men nou fokis sou Lèzetazini? Gon bagay ki rele w zòrèy, se zòrèy, se zòrèy, se nan bon zòrèy la. Depi w rive nan bon zòrèy la, depi w rive nan bon zòrèy moun ki ta sipoze, grenn moun ki ta sipoze tande mizik ou a, n ap crossover yon jou kanmenm. Nou vize tout deja wi papa. E pa vize n pa vize yo non. Non, gen Andy Beats ki anba live lan, Andy Beats di se solo a ki rabòday la. Solo a? Non, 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 it's a mixture. Li son melanj. It's a mixture. The tempo, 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 jan beat, the way, jan fason beat lan, it's the mixture. Se tout bagay ki melanje. Se menm jan ak konpa, men nou pa ka di m konpa, ou nou pa di m konpa se tanbou a, e gong nan, e solo konpa, ki konpa. Ah, monchè, it's a mixture, bro. Se melanj lan, man. Non, mwen, sa fè m di w sa, mwen, m panse si ou jwenn, ou chèche kontak, si ou chèche kontak e sou Lafrik, ou chèche kontak sou, kòmsi, ou ap mizik ou ap jwe sou Trace Urban, ou ap jwe sou, kòmsi, de televizyon nan Karayib la, La, men la, se Trace ki kòmanse, ki pou kòmanse fè l. Non, monchè, èske nou, non, èske, e ki pou ale? Non monchè, bon, dam Trace la tande, bon, m kwè ke manzè se yon antiyèz, m kwè se li menm ki direktris, manzè se yon antiyèz, manzè konprann, manzè konprann ki, m kwè ke manzè konprann ki sa ke endistri nou ap travèse. Dènye fwa m al Paris a, m rive kote nan santral, kote ke tout trace, kote tout trace yo ye a. Ou konprann sa m di w lan? So, li, m pa kwè l ap pran, m pa kwè l ap pran, m pa kwè l ap pran anyen non pou ta di, pou yon moun ta di, ki ta pale avè l, pou ta fè pase tout mizik ayisyen nan tout channel Trace k ap bay yo, epi pou moun kòmanse wè nou. Ok, ban m tou di w sa. E nan menm kesyon labèl la, gen diferans tip e de deal. Gen distribution deal, gen publishing deal, e gen yon bagay ladan ki rele edition. Kote kòmsi ladan kisa moun nan fè, li pran mizik ou a, li di w, you know what Kenny, e m ap pran mizik ou a, m ap mete l nan 5000 radyo. Men mwayen nan, lè mizik lan jwe nan royalties yo, m ap gen 60 pousan, m ap gen 40 pousan. E m pwomèt ou, e mizik ou a ap jwe nan prime time yo. E kontra sa yo, most of the time, yo dire ant 3 a 5 an, je crois. Swa 3 a 5 an oubyen 1 a 3 an, m pa sonje. E konsa kontra sa yo fèt. Men, sof ke most of the time, se moun nan gen plis kòb sou royalties lan ke atis yo. Ok. Sa vle di, e m gen de se de non m ka ba ou an prive, paske m pa pral di non moun sou bagay sa yo, se de non moun ou ka kontakte. Ki gen dwa di l ap pran mizik ou a, l ap mete l nan 5000 radyo, e pami 5000 radyo sa yo, l ap mete li nan Afrik, an Ewòp, an tèl bagay pou ou, epi ou siyen kontra, epi li menm li pral kolekte lajan, paske sa k pou fè l fè kòb, fòk mizik ou a jwe. Paske se konsa l ap fè kòb sèlman. So li gen obligasyon pou l fè mizik ou a jwe le plis ke posib, pou li menm li ka fè kòb pa l la. Kòb. Sa vle di ke sa fè kòmsi gen anpil bagay ki gen nan biznis lan. Kounya la, mizik la jwe a se youn. Mizik la jwe a se youn. Fè mizik la jwe a se youn, mizik la ka pede jwe. Mizik la pa ka pede jwe. Men èske m pral jwenn kontra an Afrik? Èske m pral jwenn dè atis k ap kontakte m pou m fè plis mizik? Èske sa pral benefisye m tou? So, fè mizik mwen jwe a, ok, mizik mwen ka pede jwe. Ok, ni mizik ou ap jwe an Afrik. Yes, mizik mwen jwe an Afrik, m pa an Afrik, m pa gen moun pyès moun an Afrik k ap di m yo ok, ni mizik ou ap jwe an Afrik pou m ta konnen. Men èske lè mizik la ap pede jwe an Afrik la, èske moun, èske Afriken pral kòmanse kontakte m yo? M tande mizik ou nan radyo jwe anpil, nou ta renmen gen yon tèl kote. Ou sa, kisa m pral benefisye? Swa bay misye 60 pousan pa anyen non, men se kisa m pral jwenn aprè? Se mizik ou pou jwe, pou jwe kontra, ou konn sa tou osi byen ke mwen. Ou wè sa m ap rele hit lan, ou konn sa k rele hit lan. Èske ou konn, èske m ap poze w kesyon, m ap poze w, gen kiyès ki di sa? The Game. Game di konsa ke se pa atis ki fè hit. Se fanatik ki fè hit. Se pa atis ki fè hit paske ou ka fè yon bèl mizik, ou panse l pral kraze peyi a epi lè l sòti, epi tout moun ba w bèf la. E sa fè mizik ou fè, sa fè mizik ou. Ou konn fè mizik ou pa pa fè anyen an. San yo nou pa t ap atis non. Yeah. Mizik ou panse p ap fè anyen epi ou wè se li menm piblik lan kouri dèyè l, epi ou wè mizik la kraze peyi a menm. Konprann? Men, gon lòt teknik ki genyen nan sa yo rele piblisis lan e travay piblisis lan, oubyen moun sa yo, sèvo imen an, afòs li tande l over and over and over and over and over and over, moun nan pral rive yon kote l ap chante l, san l pa menm konn kote l te tande l dènye fwa a menm. Yeah, you're right. Ok, so kounye a imajine yon mizik w ap jwe an Ewòp, epi moun ap tande l over and over. Kounye a, yon crowd ap chante l, pwodiksè ap vin chèche w, man. You're right, you're right. Konprann? So, live la pral koupe paske nou pran dènye pati an. Anpil moun di fò te pale yon ti kras de featuring ou avèk Fantom. M pa konnen si w ap gentan fè sa nan 50 segonn. Bon, yo, se te yon bèl eksperyans tou wi, man. Misye vini nan studio a. Jan l te eksplike nan live la, m konte la. Se te yon bèl eksperyans. Epi m te chita m ap gade Franco avèk Fantom ki manke goumen. Fantom di non se sa pou di, fò al dirèk. Non, misye di, Fantom, misye di, Franco di non men, mwen menm se mwen k ap ekri afè m men. So, nèg yo manke. E pou m gade nèg yo k ap bwè kleren, k ap fè diskisyon. Nèg yo bwè, oh, nèg yo bwè jou sa, m kite boutèy pou yo tou. Kite boutèy, bay, m konnen jeneral la fimen, bay, sigarèt, bay. Byen rèd, nòmal. Paske yo di m se ou te pwopoze mizik la. Wi, se te mwen, se te yon pwojè ke m te genyen. M pwopoze misye l, yeah. Yeah. Epi ok, epi e on lòt ekri, èske misye te mande w èske ou gen ase valè kòb, epi jounen jodi a ou fè mizik avè l? Non. E pa misye tou. Alright, men n ap di w mèsi, e ou rete 10 segonn pou fè mèsi fanatik yo menm. Nou remèsye tout moun ki te la, li ta e tout moun yo ret la. So, nou remèsye tout moun ki te la yo, nou remèsye tout fanatik Kenny yo, tout fanatik Gandhi yo. So, se te yon reyèl plezi pou m te la. M renmen nou anpil e m kwè ke nou renmen m tou e nou renmen Gandhi, m kwè ke Gandhi renmen nou tou. Bye bye. Alright, mèsi avèk Kenny, mèsi a tout moun ki te branche a. E randevou se avèk Zafèm.